Bonjou tout moun. Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Mwen pral travay jodi a. Kontan nou wè mwen pral travay. Sa se mayo travay mwen, chemiz travay mwen. Se nan bank mwen di nou mwen travay. So, mwen pral travay. Jodi a, m 5 èdtan travay sèlman m ap fè. But m nan wout pou m al travay a. And mwen vle remèsye nou. Mwen konnen mwen di nou sa chak videyo. But mwen vle remèsye nou pou tout sa n ap fè chanèl la. N ap pataje chanèl la. Fanmi an ap grandi. Nou gen plas pou anpil moun nan fanmi an. Nou gen plas toujou. Fè chanèl la grandi. And mwen di tout moun mèsi lè nou kòmante pou m kòmante avè nou. And then si nou ta wè m pa, si ou wè m pa gen chans pou m kòmante avè ou, aprè mwen like videyo a, kote gen ti kè a, ou wè m kè ti, mwen like ti videyo a pou m moutre nou, mwen wè lè nou ekri mwen, mwen apresye nou lè nou ekri mwen, mwen kontan mwen lè nou ekri mwen. Mwen kontan lè nou ekri mwen, and mwen vle di yon bagay tou, avè tout fanmi an, nou pa bezwen negatif nan fanmi an, non, si w konnen w negatif, pa vini nan fanmi an. Paske fanmi sa se yon fanmi ki damou. Fanmi an se yon fanmi ki damou. So nou pa bezwen negatif nan fanmi an. Paske yè mwen wè de comment, de comment negatif, like, yon moun ap pale de tounen m. Ah, mwen pa ke ou mèt pale de tounen m, tounen m, m konnen tounen m gwo, mwen renmen tounen m jan l ye a. Mwen renmen tounen m jan l ye a. So mwen di nou, nou pa bezwen negatif nan fanmi an. Nou pa bezwen negatif nan fanmi an, se moun pozitif nou bezwen nan fanmi an, ok? Paske lè w negatif, negatif la p ap fè anyen pou ou. Li p ap fè anyen pou ou. Se nan lanfè l ap mennen ou. So nou pa bezwen negatif nan fanmi an. Se pozitif sèlman nou bezwen nan fanmi an. M nan wout pou m al travay, ban m moutre nou. But m ap pran tan mwen pou m chita, pou m ekri nou tout back. Mwen apresye nou, mwen renmen lè n ap pale avè mwen. M ap kòmanse travay avè 9 è, m ap fini avè 9 è, ah, m ap fini avè 2 è 15. And jodi a, m pa konn travay a lè sa yo. M konn travay 8 è 30 pou 6 è, but gon moun ki prale nan vacation, so yo fè m chanje lè avè li, so m ap lage avè 2 è 15. And lè m lage tou, nou prale nan ti shop, nou prale, m kwè nou prale nan Walmart, paske makiyaj mwen prèske fini. Mwen pa gen corrector mwen, corrector mwen prèske fini. M pa twò fè makiyaj mwen san corrector a non, bagay jòn abriko te wè m pase nan figi m anvan m mete poud la pou nan dlo a. So, li fini, mwen gen pou m al achte li. M gon lòt bagay m al achte tou, wi. Ya, m gon lòt bagay m al achte tou. M pa ka chonje kounye a. Men manje m poko manje, m pa kache di nou. M pa gen tan pou m manje, and then vant mwen ap fè m mal tou, yon ti piti. Vant mwen ap fè m mal. M te ka pase nan McDonald's, m achte yon ti frappe, but m te di m pa nan manje fast food, paske gen de lè, lè w manje fast food la, yon lè m manje yon ti fast food, yon ti breakfast nan McDonald's, vant mwen fè jounen an, l ap fè m mal. So, jodi a m pa pral achte anyen. Si nou wè m p ap gade, se kondi m ap kondi machin, ban m vire pou nou wè. Kondi m ap kondi machin. Ya, di mwen kijan nou wè mwen ye jodi a. Nou wè makiyaj la byen. M gen pou m chanje cheve mwen. M ap mete yon ti videyo cheve m vle chanje la. And then di mwen si nou renmen cheve sa, si se cheve sa pou m fè, ok? Teaches us to say no to unhealthiness and will be Si tout moun dakò yo renmen cheve a, so cheve sa m ap fè. M ap mete yon ti videyo, n ap wè ti videyo a ladan ni. Cheve a, cheve m bezwen fè a pou nou di m si nou renmen cheve a, si pou m fè cheve a. By giving you solid biblical truth, always by your side. We're Moody Radio, from the Word. Jodi a m ta swete pou m pase yon ti jounen byen vit, byen fasil. Byen vit, byen fasil, pou pa gen move customer ki vin anndan pou y ap joure, fè pale anpil. Ah, m soti, m swete jodi a ta pase an byen. And then, gon moun ki kòmante nan videyo a, moun nan di konsa, mwen gen foli vlog. Moun nan di konsa mwen gen foli vlog nan foto danse avè pitit mwen an. M te di nou, mwen make nan videyo a, mwen make sa, yon ti vlog, yon ti vlog, yon ti piti vlog, pito m te mete piti a ladan, paske moun nan di m konsa m gen foli vlog. And mwen vle di nou yon lòt bagay, like, mwen pa negatif, nou pa bezwen negatif nan fanmi an, non. Si w konnen w vin nan fanmi an pou negatif, ou pa bezwen vini nan fanmi an, paske fanmi sa se yon fanmi ki pozitif, yon fanmi ki gen lanmou nan kè nou. So nou pa bezwen negatif. And then yon lòt moun tou ap pale de tounen mwen. Yo di mwen pou m ta rele tèt mwen Marie-Ange fanm tounen an. Ok, rele m Marie-Ange fanm tounen an. Mwen renmen tounen m. Menm si tounen m gwo, mwen renmen tounen m. And then tounen m ale avè figi m byen. Si tounen m te piti, m pa t ap kwè l ta pral a figi m. So, ou mèt rele m fanm tounen an. Rele m fanm tounen an si w vle. Sa k fè w plezi. Paske sa pa fè m anyen. Mwen konn tèt mwen, so, mwen konn tèt mwen, sa pa fè m anyen. So, pa gen anyen yon moun ka di mwen pou li fè m, pou li fè mwen fache. Paske m konn tèt mwen. M p ap ba w reyaksyon. Paske se mwen k kontwole tèt mwen, ou pa kontwole m. Ou ta vle pou m ekri yon bagay mal, but mwen p ap ekri li, paske ou pa kontwole m. Se mwen k kontwole tèt mwen. Se mwen k kontwole tèt mwen. Oh, m bliye di nou, lòt jou, yon zanmi mwen, li ansent, sa se mari li, se pi bon zanmi avè mari mwen. Li ansent, non li rele Emra. Non li rele Emra, and then mari li a rele Lovens. Yo di mwen konsa, oh, yo ban mwen yon bèl nouvèl, yon gwo nouvèl. Yo di mwen konsa, se mwen menm. Mwen menm wi, ti Marie-Ange la wi, ti Marie-Ange Bruno wi. Mwen menm ki marenn pitit la. Oh, m sezi. M sezi. I'm like, oh my God. Paske m te toujou di m pa vle, m pa t bezwen marenn. Godmother, se konsa yo rele li. Godmother, se konsa yo rele li an anglè. M te toujou m di m pa t vle marenn. Paske m konnen yon pakèt moun ki marenn timoun. Ah, move marenn, m pa kache di nou. But, lè yo di m sa, mwen pa t ka di non. Mwen eksite, mwen kontan. Sa premye fiyèl mwen. Ah, m pa ka tann. M pa ka tann pou fiyèl mwen vini. And then si moun pa konnen, mwen renmen timoun anpil. Mwen renmen timoun. Mwen pral marenn, mwen pral gen fiyèl. Mwen pral gen fiyèl, mwen kontan anpil. Li gen 6 mwa. Li gen 6 mwa ansent. Lè l ap fè baby shower a, fò m mennen nou nan baby shower a pou nou wè tout bagay nèt. Mwen kontan anpil. Mwen pa kache di nou mwen kontan anpil. Kijan nou wè ti makiyaj la? M pa fè l twòp non. M fè l byen senp paske ou konnen nan travay mwen prale. Mwen pa ka fè makiyaj mwen depase. Bòs la pale avè m deja. Li di m konsa, lòt jou m al travay, 3, m ka 3 minit late wi. Fi a di m konsa, oh, fò m vini an lè. I'm like, it's only 3 minutes, 3 minit. 3 minit, so m ale an lè, paske m pa ka pèdi ti djòb mwen, m byen renmen ti djòb mwen. Djòb la bay yon pakèt benefis, so m ale alè. M ale alè pou m pa menm rive 3 minit late. Gen menm moun ki bay, wi men, 3 minit. Woy, m swete jodi a ta pase byen. Kòman jounen nou ye? And anpil nan nou renmen videyo manje a. M konnen nou t ap renmen. M konnen nou t ap renmen. And then nou di konsa pou m fè manje ayisyen pou nou. Pou m fè videyo manje ayisyen. Yeah, m pral fè videyo manje ayisyen pou nou. Kisa nou ta vle pou m fè? Spaghetti. Kenenpòt sa nou vle pou m fè a, fè m konnen pou m fè li. Paske m gen pou m al fè makèt. Jodi a konbyen? M gen pou m al fè makèt. M kwè, lendi yo, m pa konnen. M gen pou m al fè makèt. Paske bagay yo prèske fini. But, di mwen ki manje nou ta vle wè pou m ta fè li pou nou. Fè m konnen. Di mwen. And then, mwen m di nou yon bagay. Nou konnen, pa bliye pou nou abòne nan lòt channel mwen an, non. Yèreswa, fò m di nou sa k pase yèreswa. Ou konnen, lè mwen ouvè YouTube sa, mwen lòt YouTube avè mari m nan, mwen fè yo nan yon sèl account. Kounye a, yo di mwen konsa, si m pa retire youn nan account yo, mwen p ap ka, channel mwen, channel ayisyen m nan p ap ka monetize. Sa vle di ke, lè m gen, tankou 1000 moun, ou konnen ti kòb moun konn ap fè yo, si m pa fè sa, m p ap ka fè ti kòb mwen. So, kounye a la, sa k pase, channel avè mari m nan, se delete nou delete li, retire nou retire li, li pa bagay ankò. Kounye a pou mwen menm ak mari m pou n al fè yon lòt channel ansanm sou email li, paske m te fè li sou email mwen, and then sou yon sèl channel fò gen pou yon email pou yo peye ou. So yo di mwen konsa, fò m delete li, Yo te sispende channel, yo te sispende monetize mwen an, yo te fò m fèmen lòt lan anvan pou sa ka bagay, so se lòt channel la m fèmen wi. Yè mari m nan fè yon bon ti prank sou mwen. Mwen pa janm kwè nan prank yo, but yè li resi pran m. Li resi pran m, and then jou li resi pran m nan se jou sa moun yo fè m jete channel la wi. Yo fè m jete channel la. Paske yo di m konsa si m pa jete youn nan channel yo, channel mwen, channel ayisyen m nan p ap ka bagay, and then channel ayisyen m nan, nou prèske nan 600. Sa m gen a mari m nan, nou te fèk kòmanse li, m kwè nou te gen 68 ladan li. So li make sense. So sa vle di ke nou pa gen channel sa ankò, nou pa gen channel ansanm nan ankò. But m kwè n ap kreye youn sou email mari mwen. Sa te fè m fache. Sa te fè m fache anpil paske ti channel la nou byen amize nou, nou konn fè moun ri ladan ni. But tout videyo yo, mwen kenbe videyo sou konpitè mwen. So si nou deside pou nou fè yon lòt channel ansanm, pou m mete videyo yo back ladan ni. So m ap fè nou konnen lè nou retounen fè li pou n al abòne, pou n al abòne. And then mwen pa ka tann pou channel mwen an monetize paske yè m ap bat pou m share, pou m pataje yon pakèt lòt channel moun, channel ayisyen, m pa kapab. Paske channel la poko monetize, YouTube poko monetize channel la. Fò channel la rive nan 1000 moun pou l monetize li. M pa ka tann pou yo monetize channel la pou mwen ka pataje lòt channel moun, pou channel yo ka grandi tou. Yè mwen bat pou m fè sa, m pa ka fè li. Yo pa vle kite m fè li paske channel la poko vin gen 1000 moun. Ou konnen se lè l gen 1000 moun, ou ka pataje lòt channel moun sou YouTube. So m pa ka tann pou m pataje lòt channel moun, paske menm Eliant pataje channel mwen anpil. So fò m ede lòt moun tou pou channel yo a ka grandi. Mwen prèske rive nan travay la. M pa konnen si nou wè li, men travay mwen an. Ok guys, mwen rive nan travay la. Ok, mwen rive nan travay la, mwen prale antre, m ap retounen back avè nou lè m lage pou n al fè yon ti shopping avè mwen, ok? Mwah. Oh my God! Mwen fèk lage travay, mwen sot gade YouTube, nou nan 600 abone! M pa, lè m di w, mwen sezi, mwen sezi, like, konsa bagay yo ap mache, oh, fanmi an strong, fanmi an strong, oh, mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, oh my God, oh, si nou rive nan 600 abone! 600 abone! Oh my God! Genlè m nan rèv. Oh! On moun pichkennen m, pichkennen m pou m leve nan rèv sa. Pichkennen m! Fanmi an grandi! Oh my God! Fanmi an grandi! Oh! Oh, nou pa ta fè m sa. Nou pa ta fè m sa, mesye. Nou nan 600 abone! Oh! Fanmi an grandi. Konsa menm, konsa, oh! M pa ka tann lè nou rive nan 1000 abone, m ap fè yon ti, m pa ka tann lè nou rive nan 1000 abone pou m ba nou yon ti kado, pou m pekepe moun pou m bay kado, di m kisa pou m ta bay nan kado a. Nou fè kè m kontan anpil. M pa kwè nou konprann kijan nou fè kè m kontan. M sezi. M sezi. Ah! Konsa nou avè mwen, fanmi an grandi, mesye. Fanmi an grandi. Ah! M lage nan travay. Tanske kè m kontan. M grangou, m ap mouri a grangou la, anba ti vant mwen. Vant mwen se bouyi, vant mwen ap bouyi la, tanske m grangou. Ah! My goodness, m santi m ta selebre, m santi m ta danse, m santi m ta rele anmwe. Ay! M santi m ta rele anmwe. Nou nan 600 abone, 400 pou nou rete. Nou rete 400. Detanzantan m gade, m wè yon nouvo abone, yon nouvo abone, nouvo abone. We made it, y'all. Nou prèske rive, nou prèske rive. M pa konnen sa pou m ta fè. M pa konnen sa pou m ta fè pou nou. Ouh, m pa konnen kijan pou m ta remèsye nou. Oh, m sezi. Mwen sezi. Ban m mete seat belt mwen. M ap drive san seat belt. Machin nan ap fè bri. M pral rele. M grangou anpil. M pral òdè yon manje la paske m grangou. M gen anba ti kè paske m grangou. And batri sa pral mouri tou. Fon ti tann mwen pou m chanje li. Yeah. Son ti pate m achte. M manje ti pate a. M grangou men depi maten m pa manje. M santi se yon bon manje m ta, yon bon manje ayisyen m ta manje. M pa konnen nan ki lòt restoran m al achte manje paske m pa gen kòb, m pa gen cash, se kat ki mwen genyen. M pa gen cash, se kat mwen genyen, so. Lè m ale pou m peye bagay la, fi a pa gen, li pa gen change pou ban mwen. Li ban m pate a tou gratis. Nou prale nan store cheve a. Wè machin nan ap fè bri. M toujou ap bliye pou m mete seat belt sou mwen. And then m ap record. Tout moun ap text mwen. M bezwen al achte manje, m manje m pa ka al achte manje. Se yon sèl bagay m pa renmen nan restoran ayisyen, anpil ladan yo, yo pa pran kat. Si w pa gen cash sou ou, ou pa ka al achte manje. M santi yon bon ti vyann fri avè pwa wouj m ta manje. M al achte manje a, yo pa genyen. And then m pa gen, lòt kote m ta al achte manje a, se cash y ap mande m, m pa gen cash sou mwen, se kat m genyen. Ti pate a bon wi, ti pate a bon. M te konnen m ta achte 2. Nou rive nan store cheve a wi, m pa konnen si ap. Ok guys, mwen nan store cheve a. Mwen vin achte corrector. Yon corrector. Se sa mwen use nan figi m lè m ap fè makeup. Bon, m pa ta pran sa pito. M montre nou. Montre nou store cheve a. Sa se corrector. Se sa m toujou mete nan figi m anvan m mete poud, tout bagay sa yo. M pa kwè li t ap kite m antre a kamera, but m antre avè l. Tout nèt 4 dola. Tout sa yo se corrector. Wè l make? Wè sa l make? Corrector. Sa k nan tèt mwen, gade. Wè li? Se li menm, mwen retire sa devan an ladan li, mwen mete li nan tèt mwen. Nou wè? Nou wè li? Se avè li m fè chou a. M retire bing nan, and then mwen fè chou a jan m vle. Se li menm mwen itilize. Konbyen kòb li ye la? M ta achte l wi, m bezwen yon lòt, but m poko ap achte. Mwen vle, wè se a sa mwen fè sousi m nan. Wè li? Se avè l m fè li. Eyebrow gel. Ok, m pral peye and then pou nou pale. Ban m moutre nou toujou. Mwen nan store cheve a. M ale, m pral peye. Hey guys, mwen fini, mwen kwè nou prale nan Walmart. Ah, lè m di m gon grangou m ap bat mwen. Gen lè m pral achte yon bagay m manje anvan. Mwen pa t moutre nou m t ap peye, paske lè m di nou, depi w ap fè vlog, moun ap gade w nan lari a tankou moun fou. Gen de lè, lè w ap fè vlog, moun yo se wont yo wont, yo pa mande w kisa w ap fè wi. Paske yo kanpe y ap gade w, y ap gade w. Se wont yo wont ki fè yo pa mande w. Wi. Mwen m pa okipe yo menm. Se nan Snapchat. Oh yeah, si w pa genyen m nan Snapchat, al add mwen nan Snapchat. Sa se Snapchat mwen, ok? Ban m moutre nou. Oh, li pa parèt. Li parèt? Wè li? I am Marie Angèle. Wè li? Se Snapchat mwen. Snapchat mwen, se Snapchat mwen sa. Ban m moutre nou yon videyo m sot mete nan Snapchat. Wè, sa se videyo m yè m yo. Ooh, nou te nan 400. Apre, nou nan 600. You guys, I am on 10 right now. I can't believe this. I get off work and I check my YouTube and I'm at 600 subscribers, 400 more, and your girl is monetized. mwen, cause kè m kontan, nou fè kè m kontan. Oh, fanmi an ap grandi, oh my God! Wè jan m fou? Woy, moun yo panse se nan kamera, se pa, gen moun ki ka panse se paske mwen nan YouTube mwen konsa. Trust me, se konsa mwen ye. Tout moun ki konnen w, y ap di w se konsa m ye. Can I get the chalupa cravings box? Okay, what kind of drink? Can I get, is it pink lemonade, strawberry lemonade? Pink lemonade? Okay, can I get pink lemonade? And for the burrito, can you please tell them not to put beans in it? Yeah. Okay, that's it. Okay, no beans. $5.35 for four. Okay, thank you. Hi, I do YouTube, so I'm recording. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Oh, can you give me 5 ones, please? Can you give me 5 ones? I need some change for my son. Okay, thank you. Morning. Thank you. Have a good day. M pa kache di nou, bagay mwen rayi anpil, tankou lè moun al yon kote l al achte yon bagay, and then l ap fè l maledve a moun nan lè moun nan ap travay. M pa renmen sa ditou. Wè kenenpòt kote depi m al achte nan men yon moun, mwen toujou pran san mwen pou m pale a moun nan, pou m di yo mèsi, pou m di yo please, this and that. You know, pou m di yo please, bagay sa yo, paske gen moun ki maledve anpil, especially lè yo konnen w nan travay ou, se lè sa yo vini pou yo bat ou nan travay la. But m pa konsa. Mwen treat moun jan mwen vle pou moun treat mwen. Mwen trete moun jan mwen vle moun trete mwen. Mwen pa al kote pou m al maledve a moun nan. Si moun nan fè maledve avè m anvan, ok. But moun nan pa ka nan travay li apre pou m ap ba moun nan dega. Montre nou sa m ap manje. Ouh, Bondye k ap kenbe pou m pa fè aksidan nan lari a. Pou m pa fè aksidan nan lari a. Montre nou sa m pral manje. M pral manje yon burrito. M achte lòt bagay tou. Wi, m pral chache Juju kounye a, apre pou m retounen back pou m al achte manje pou mari m nan avè timoun yo. Ala bagay raz mesye. M ap fè yon pakèt drive nan lari a. Demen mwen off, fò m fè yon nouvo videyo pou nou demen. Demen t ap bon jou wi pou m fè cheve m. M ap fè yon ti manje, m ap retounen back. M vin chache Juju nan tutoring. Lè l vini, mwen fin chache. Mwen vin chache Juju nan tutoring. Gade ling nan, ban m montre nou ling nan. Wè ling nan? M pa konnen si nou wè li. M jis dèyè nèt. M vin chache li nan tutoring. Paske li pa ka mache, so mwen vin chache li. M gentan manje yon burrito. M kite rès la. M pa ka manje ankò. Montre nou. M ap manje rès la pita. Gaz gentan anvayi m. M fè depi maten m poko manje. Lè m resi manje yon bagay, gaz gentan anvayi m. Ouf, m gon ti kòb pou m bay Juju. Ouf. And kenenpòt moun ki nan bagay la, si w vle moun abone avè w, just bagay li, ok? Hi, baby. How was school? Put your seat belt. So se fanm tounen an. Fanm tounen an. Woy. M pa kite sa moun di m deranje m non. Paske yon sèl bagay m konnen nan vi, ou pa ka fè moun plezi. And then kè moun p ap janm kontan. Si w ap tchwe tèt ou pou fè moun kontan pitit, eh! On ti moman w ap gade w p ap konn ki moun ou ye ankò. E vre wi. Si w chita la w ap bat pou fè kè moun kontan. Koz moun p ap janm kontan. Bondye k Bondye, li pa ka satisfè moun, and then pou di m konsa nou menm nou ka satisfè moun. Ou menm. Yeah, ou fin bèd kounye a w ap mande m lajan. Ala timoun bagay mesye o. Teacher pitit la, pwofesè li rele mwen, di mwen li pa t bon lekòl jodi a, kounye a l ap mande m kòb. Lakay guys, nou wè kay la. Wi. Ouh, nou rive. Nou wè ti machin wouj la, nou wè kay la. Jojo, w ap ede mwen? W ap ede m? I need you to help me, okay? Wè. Men ma kamera bag mwen m pati. Tout kote m pati, kamera bag mwen toujou nan men m. A tout kamera m, a tout bagay m bezwen. Toule de batri mwen pou m ka fè videyo. Hello. Hi. Hold on, baby. Ok guys, mwen rive lakay la. M pa konnen si nou wè m byen, nou pa ka wè mwen. Mwen rive, mwen di nou mèsi, mwen renmen nou anpil. And n ap wè nou nan lòt videyo nou. Di bye Jojo. Bye.